Mesye dam, bonswa. Mèsi paske n ap koute Radyo Kiskeya. Byenvini nan katriyèm sòti jounal mitan jounen an pou semèn nan. Jodi a se jedi 30 mas 2023. Men kèk nan pwen n ap gen pou n devlope nan jounal la midi a. Nèg ak zam kidnape plizyè moun pou kòmansman jounen jodi a. Pami yo, doktè Joël Nazon, sineyas ki kidnape pandan l te twouve l nan klinik li. Nan okazyon 36 èm anivèsè konstitisyon 29 mas 87 la, Mèt Renòl Jòj salye travay konstitiyan yo ke li menm tou l te fè pati pou bay peyi a konstitisyon sa a. Mèt Renòl Jòj di se apranti diktatè yo ki, depi yo rive sou pouvwa, toujou gen foli chanje konstitisyon 29 mas 87 la. Ansyen depite Jerry Tardieu raple pèsonn pa gen dwa pou chanje konstitisyon an jan lide l di l. Ansyen palmantè a rekonèt gen kèk atik ki pou chanje nan konstitisyon an. E pou make 36 èm anivèsè konstitisyon an, plizyè òganizasyon popilè te òganize yon sitting devan plas konstitisyon an sou Channmas ayè mèkredi a. Delege depatmantal Nò a, De Gaulle Pierrot Augustin, di menm si o nivo delegasyon an yo poko resevwa yon rapò nan men direktè depatmantal sante Nò a sou debakman bandi ak zam ki te gen kagoul nan tèt yo fè nan lopital Justinien Okap la, sa ki te pouse manm kò medikal la kanpe travay. Delege a voye yon pinga bay tout bandi pou pa mete pye nan dezyèm vil peyi a, daprè sa li di. Direktè Sant Anbilansye Nasyonal la, Doktè Didier Hérold Louis, di enstitisyon l ap dirije a pèdi kontwòl 3 machin, pami yo 2 anbilans, nèg ak zam sezi nan Pòtoprens nan dènye moman sa yo, kote klima ensekirite a pa sispann fè pale de li. Rete branche pwen sa yo avèk plizyè lòt pral fè esansyèl jounal la apremidi.